ou ye, Caroline? Bon, m ta renmen salye tout moun. M espere ke nou safe, m espere ke nou byen avèk fanmiy nou, avèk tan sa yo k ap pase. Se de tan ki trè difisil pou tout moun. Anpil moun nan kwarantin, gen moun ki pèdi moun. So, m vle salye tout moun, m kontan pou m la jodi a. Paske desideman, pli ke jamè, se pou apresye chak jounen ke w pase sou tè sa a. Wi, wi, wi. Paske li pa garanti. So, ou vle m tou jump nan kesyon yo, paske nou gen kesyon, wi. Ya, jodi a nou vini, Taxsuite ap pote pou nou. Alò, bon, pou moun ki pa konnen m yo, se premye fwa w ap gade, non pa m se Caroline Fanfan. Mwen se owner on konpani ki rele Taxfit, ok, ke headquarter li sitiye lan Miramar, Florida. Nou prepare tax. So, donk, se pa premye fwa ke n ap fè live avèk Maya. M toujou renmen paske Maya vrèman gon bon follow, on crowd follower ayisyen. Donk, mwen menm, mwen se yon moun mwen renmen pataje enfòmasyon, mwen renmen edike moun pa m yo. Donk, lè m te vin jwenn avèk Maya, m vrèman panse ke se te bon chanèl la pou m ka pataje enfòmasyon avèk nou. So, jodi a, of course, sijè ki pi cho apre kowonaviris lan, se stimulus check la. Paske, bon, so jodi a m vin pote enfòmasyon yo, m konnen ke nou tout tande byen dè choz, men mwen vle ba nou egzakteman de kwa il en est, ok, lan bon ti mamit, kreyòl pale, kreyòl konprann, m bezwen di nou kisa ke stimulus check la pral ye. Men anvan ke nou pale de stimulus check la, Maya, m vle di tout moun ke Taxfit p ap fèmen. Ok? Paske gen anpil moun ki pè, ki panse ke IRS pral fèmen. IRS oblije pa gen moun live pou reponn telefòn nan paske twòp moun t ap rele pou menm kesyon yo e pa gen repons k ap chanje. Men IRS kontinye ap process refund yo nòmalman. Ou p ap ka pale avèk yon moun, men tout, m gen kliyan m k ap resevwa tax refund yo chak semèn nòmalman. Donk IRS ap travay, toutotan IRS ap travay, Taxfit ap travay. Ok, m konprann. But jan w di a ou pa ouvri, but kijan Taxfit ap jere sitiyasyon kowona a la? Bon. Paske m konnen w te gen anpil moun k ap travay avè w la. I know, I know, I know. Unfortunately, se pou mwen kenbe ti medam yo safe, so m oblije mwen kite un peu ladan yo lakay yo. Donk, fò m di w ke Taxfit te toujou, paske nou gen kliyan atravè the whole United States. Nou menm gen kliyan an Ayiti, nou gen kliyan atravè le mond, paske si w se yon sitwayen ameriken oubyen w gen rezidans ou, menm si w abite yon lòt kote, fò w fè taks ou. Donk, Taxfit te toujou gen yon sistèm kote nou ka fè taks la pou ou san ke w pa bezwen vini lan ofis la. Paske as a matter of fact, nou gen yon pakèt kliyan New York, ok, New York, nou avè w. My heart goes to you, man. M konnen n ap pase de moman ki difisil. So, trè fasil, ou fè yon apwentman, ou rele nan telefòn, si w gen aksè avèk email, ou email papye taks yo, W2, whatever sa w genyen pou fè taks la, oubyen akoz de coronavirus lan, nou konnen ke gen moun ki pa ka deplase de lakay yo ditou, sa vle di yo p ap ka scan papye, yo p ap ka anyen, nou aksepte foto nan telefòn, then ou chita avè nou nan telefòn nan, si w vle nou ka Skype, nou ka nan telefòn nan, m ap fè taks la, m ap poze w kesyon yo nòmalman, lè m fin fè taks la, mwen email ou dokiman an, oubyen nou FaceTime. The thing is, taks la pa stope, Taxfit p ap stope. Toutotan gen yon jan legal nou ka jwenn pou n kontinye sèvi moun yo, n ap sèvi moun yo. E kounye a nou bezwen lajan, nou chita anndan, nou ap bezwen lajan. Egzakteman, egzakteman. Gen anpil moun ki pèdi travay yo, Maya. Oh! Gen moun tout pa pèdi l k oblije kanpe. Paske menm jan Zuzu Girl di, j'aime ma vie. M pa pral mouri la mwen, j'aime ma vie. Ou konprann? E m tande yon bagay IRS e ou ka fil tax jis pou 15 jiyè. Gen anpil moun ki pa vrèman egzakteman konprann sa ke IRS vle di. Ok? So, tax pou fi, limit pou te fil tax lan ki te le 15 avril, fò m di w ke dat sa a, gen anpil moun ki toujou strese de li, ki panse ke se pou tout moun. Se pa vrèman pou tout moun. Paske m ap esplike w. Si ke se pa dwe ou pral dwe IRS, ou gen jiska 3 zan ke w ka fè taks ou, si IRS te sipoze remèt ou yon kòb, y ap toujou remèt ou kòb la. So sa sa vle di ke limit sa pa t pou ou, right? So limit la se pou vrèman moun ki pral dwe IRS lajan. Donk, si ke ou se on moun, ou se on businessman, kankou mwen menm, m pa jwenn lajan de IRS, se peye m toujou peye. Donk, le 15 avril lan, se dat ke IRS, si m pa peye oubyen si m pa fè taks mwen, yo oubyen ap chaje m yon penalite, oubyen y ap kòmanse konte enterè sou kòb ke mwen dwe a. Donk, se gwoup moun sa yo ke IRS di, kòm gen pandemic sa, gen kowona ki vrèman chanboule lavi tout moun, donk, yo ba w jisko 15 jiyè pou w ka file tax ou. Ok. Ou di deja kòman TaxSuite ka ede nou pandan moman, ou di pandan nou lakay nou, nou ka, yo ka rele, nou menm ki poko file tax, kisa yo ka fè, mwayen de telefòn, yo ka rele, ou gen sou Skype, yo ka rele w sou FaceTime. But ou gen yon nimewo pou sa? 754 423 42 34. 754 423 42 34. Epi, m ka di nou ke m vrèman gen yon marketing company ki fè yon gwo travay, ok, Focus Media. Donk, depi w Google TaxFit, TAXFIT, w ap jwenn nimewo m, w ap jwenn adrès, w ap jwenn tout bagay, ok? TaxFit. Kounye a m tande se yon lajan tout moun ap tann. M menm wè funny video about lajan sa a. Stimulus. Gon mesye k kanpe devan bagay Trump lan. Li di, ou pa bezwen voye l ban mwen, m tou kanpe devan m ap pran. Ou pa t wè screenshot kote yo, yo sou yo Cash App, nan Cash App yo request Trump. Non, non, m pa t wè videyo sa. Yo gentan fè yon bann bagay de li. So, lajan stimulus sa, kòman sa pral pase menm? Kòman moun y ap fè jwenn lajan sa? Lajan m tande yo gen pou bay. Lajan stimulus sa, se yon lajan ke yo wè ke peyi a an kriz, ke yo vle ede sitwayen ameriken oubyen moun ki gen rezidans yo, ok? Donk, premye bagay, fòk gon social security, ok? Si w gen ITIN, oubyen si ou pa legal, ou pa gen sosyal, ou pa ladan. Paske lajan sa, se pou moun ki ranpli taks yo. So, gouvènman an, IRS, vle bay yon lajan pou fè yon ti soulajman. M konnen ke li pa anpil, men se quelque chose. Ou konprann? Li ka debouche yon twou, paske aprezan la kounye an, gen moun ki gentan nan quarantine for 2 semèn deja. Ou konprann? Bil yo p ap tann, fò manje, gen de moun ki gen yon pakèt timoun sou kont yo, donk se sa yo te vle fè, ok? Donk lajan sa a, yo vle bay granmoun avèk yon kòb pou timoun. Epi gen anpil lòt pwojè sosyal tou k ap sòti ki pou ede. So, yo vrèman sansibilize, yo vle ede. Yeah, m renmen sa. Paske moun yo bezwen, nou bezwen èd. Yeah. Kijan w ka kalifye pou li? Ok. Pou kalifye pou stimulus package la, premye gwoup moun yo, se moun ki toujou fè taks. So, sa vle di ke yo di ke yo t ap kalifye moun daprè taks ke w fè pou 2019. Donk, pou kalifye, pou jwenn pi gwo lajan an, k ap 1200 dola pa granmoun epi 500 dola pou chak timoun ki sou taks ou a, fòk ou fè mwens ke 75 000 dola. Kounye a, si w fè plis ke 75 000 dola, ant 75 000 dola e 99 000 dola, w ap toujou jwenn yon bagay, but l ap mwens. Donk, se konsa yo kalifye. So, kalifye w sou taks 2019 la, but IRS konprann ke gon bann moun ki gentan al nan karantèn oubyen lavi yo tèt anba, kankou yo pa gentan fè taks yo, donk yo di pou yo pa kite pèsonn dèyè, y ap pran moun tou ki te fè taks 2018 yo. So, sa vle di ke si ou potko fè taks 2019 ou an, ou pa bezwen kouri fè moun fou, w ap jwenn ti taks, w ap jwenn ti chèk, ti stimulus pa w la, depi w te fè taks 2018 yo. Ok, so, konbyen chèk y ap bay? Bon, pou lenstan, yo sèlman deside on chèk. Men, gen lòt moun ki pale a gouvèneman k ap batay pou wè si nou ta jwenn plis ke on chèk. Paske m konnen gen dan de lòt peyi kote yo bay plis ke on chèk. So, yo ta renmen bay plis ke on chèk, but yo poko konnen. But pou lenstan, depi w te file pou 2018 oubyen w file pou 2019, w ap jwenn on chèk. But mwen men 3 mwa pa peye bil m te swete. Oubyen 4. Ann kontinye. Tèt chaje. Èske timoun ki nan kolèj yo ap gen chèk tou? Bon, m vle ke nou konprann yon bagay trè serye. Pou ke ou jwenn 500 dola pou yon timoun ki sou taks pa ou, fò ke timoun nan gen pa plis ke 16 an. Ok? So, ou konnen ke lè timoun yo nan kolèj, ou ka claim yo jiska 23 zan. So, malerezman, si timoun ki nan kolèj la, li sou taks paran l, e l gen plis ke 16 an, ou p ap jwenn kòb pou li, li p ap jwenn kòb neither. But, se nòmal, fò yo te fè on jan Paske fò yo met lòd lan bagay yo. Men si timoun ki lan kolèj la, paske gen timoun ki lan kolèj, se pou kont yo fè taks yo, paran yo pa claim yo, timoun sa yo ap jwenn taks. Yes. Ok. Sa vle di timoun nan ka fil stimulus lan pou kò l ki nan kolèj la. Yeah, ou pa gen anyen pou fil pou stimulus lan. Depi w fil taks ou, se sou sa y ap kalifye w. Ou pa gen anyen pou al fil. So si l pa fil taks, yo pa. Si l pa fil taks oubyen li claim sou taks paran l, donk li p ap jwenn kòb. Caroline, ok, ban m poze yon kesyon pou lavi m. Si kòmsi lè w te fil taks la, tankou mwen menm ki move bò isit la, si kounye a yo voye bagay la pou mwen nan ki adrès pou di moun yo konn kote m ye? Well, malerezman, ou konnen, moun yo, moun yo, m ap pèdi lajan wi, Caroline. Moun yo ap vrèman eseye de leur mieux. Se premye fwa ke m wè ke vrèman y ap eseye, but they can do so much. Ou konprann? So, sa vle di ke y ap eseye jwenn ki sa ki pi, ki adrès ki pi kouran, yo gon bagay an plas. Si pa egzanp yo ta wè ke ou pa jwenn chèk la, y ap eseye wè ki kote yo ka kontakte w, y ap voye yon lèt ba ou pou yo di w ke w gon chèk stimulus, epi lè sa w ap oblije idantifye tèt ou pou w jwenn kòb la. But there's so much they can do. There's so much they can do. They're trying their best. Ok. Ou di m konsa si yon moun poko fil tax 2019 li, li p ap kalifye. L ap kalifye pou li? L ap kalifye si l fil tax 2018. Oh, ok. Sa vle di moun jodi a moun 2019 pa benyen fè tèt cho. Exactement. Ok. Ki kote pou moun nan aplike pou l jwenn lajan sa a? Ok, sa se yon lòt bagay ke yo te vle fè pou sistèm nan smooth. Ou pa gen pou aplike ankenn kote. Ok? Depi ou te fè taks ou, oubyen 2018 oubyen 2019, y ap tou sòti on chèk ba ou, y ap eseye depoze chèk la lan bank account, dènye bank account ou te genyen lan taks ou te fè a, e si w pa t gen bank account lan taks ou te fè a, then y ap voye chèk la pou ou pa mail. Sa w konnen m ap ri lakay ou la. Sa vle di, si w ta yo pa voye lajan ba ou, Leta pa rekonèt ou nan peyi a. Wi, pa fè moun tande. Yes. Paske pa gen aplikasyon. Yes. Se voye y ap voye l. Depi w pa resevwa l, ou menm pou kò w mèt al kote w te soti a, w mèt tounen. Yes. E m konn anpil moun ki move, etc. So, sa m te di, m te fè yon live dènyèman, m te di moun yo pran mezi de prekosyon, gon fòm ki gratis sou website IRS la ki rele Change of Address. Si nou chanje adrès, kouri wè si nou ta voye fòm sa a bay IRS, omwen y a konn nouvo adrès la, paske stimulus la yo gentan sou wout la, yo gentan ap fè chèk yo. Bon, ok, ban m di w, kòman IRS ap fè moun yo jwenn lajan? Y ap voye l sou bank nou, y ap voye l lakay nou pa chèk, tankou jan w di a, chèk sèlman pa gen bank. Wi, y ap depoze l, wi. So, sa yo deside fè. Dènye kont an bank. So, plis, sa se plis moun ki te file 2019 yo. So, sa vle di yo tou fre, paske yo fèk file tax yo. Donk, dènye kont an bank ou te mete pou resevwa direct deposit lan, IRS ap depoze kòb lan la pou ou. Men yo konprann ke, paske gen de moun ki konn bay kont on lòt moun pou mete refund yo, ok, IRS konnen sa rive. So, yo pral fè on mwayen pou yo ka verifye kont bankè la. Si daprè chanèl yo genyen pou yo verifye a, yo pa satisfè, lè sa a y ap voye on chèk lan mail pou ou. And post office la, li gen des instructions trè presiz. Si mailman nan pa ka verifye ke vrèman adrès sa ou ladann, l ap retounen chèk la bay IRS. Lè sa IRS ap voye on mail ba ou pou yo di w, mesye, madam, vin idantifye w pou w ka jwenn lajan w. M dakò, paske m santi ke vrèman gon gagòt ki pral fèt anba chèk sa. So yo oblije, ou konprann, yo oblije fè de leur mieux pou yo ka fè tout bagay pase byen. But ki dat y ap kòmanse bay lajan an? Yo di ke premye chèk yo ap sòti le 17 avril. Oh, 18 lajan m vin jwenn mwen. Eh non, Caroline, m gon kesyon pou mwen, pou lavi m. Ban m di w. What if ane pase e mwen k te peye? Jan w di lè w businessman e w k peye. M pa t met ankenn bank account paske mwen k te peye, e pa vre? Wi. Men mwen, Y ap voye yon chèk pou, y ap voye yon chèk pou w nan mail. Ah, ok. Se pou men jan m ap konnen pou lajan vin jwenn mwen. Wi. Sa vle di ke yo pa care ke ou te peye, yo pa care ke ou pa gen, ou p ap travay kounye a w ap travay. All they care, se ke si w fè anba 75 000 dola nan taks ou te file la, y ap ba w 1200 dola avèk 500 dola pou chak timoun ki sou taks ou. Moun yo fè on jan lè w gen pitit lan sa timoun yo itil. On jès frè yo fè wi. Bon timoun koute chè vrèman wi Maya. Koute chè wi. Pa pale koze. Lajan yo voye a vre pa menm ka fè anyen nan. Oh. Banm di w èske gon dat menm ki di men kilè moun depi wè w pa resevwa l la rive stimulus lan pa èske gon dat menm pou l fini? Premye vèsman yo ap. Paske w gentan di kilè l ap kòmanse but kilè yo di l ap fini? Bon, sa son bèl kesyon. Wi. Pou m depi m wè dat sa kòmanse rive m poko jwenn lajan m mèt konnen. Bon, IRS konprann ke gen de moun pa egzanp ki pa t file tax 2018 ditou oubyen ki pral file tax ane sa a. Paske fò w konnen tou ke gon lwa nan IRS la ke si w pa travay pou plis ke 400 dola total, ou pa bezwen fè tax ou. So sa vle di petèt moun nan pa t fè taks li an 2018, men ane sa a sitiyasyon chanje li pral fè taks li. Donk paske IRS konnen ke se tout peyi a e sa enkli tou sitwayen ameriken avèk rezidan ki p ap viv isit la, k ap viv Ayiti, k ap viv nan lòt peyi, nou enkli tou, ok, by the way. So, yo bay tout rès ane a pou ke moun ka jwenn stimulus check yo. Se pa kòmsi yo pral di, ou n ap kòmanse bay kòb la le 17, epi nan 3 semèn, moun ki pa jwenn, pa jwenn. Non. Tout rès ane 2020 an, y ap kontinye distribiye stimulus check, lajan pou moun ki poko jwenn li. Paske yo vrèman ta renmen ke tout moun jwenn li. E sa se vrèman yon gwo koze pou moun ki pa abite isit yo. Paske gen anpil moun ki gen rezidans, ki t al Ayiti, ki bloke Ayiti, oubyen k abite Ayiti, ki konnen ke yo fò yo fè taks yo. Paske nou gen yon gwo kominote ayisyèn Ayiti ki fè taks yo, ok? So, nou ladann. Paske okòmansman nou te pè ke moun sa yo, paske yo fè foreign income, so sa vle di yo p ap travay la, nou te pè ke yo pa t ap jwenn. Enben, n ap jwenn, ok? You are part of it. That's great news. Bon, èske si moun nan p ap travay, èske y ap jwenn li? Èske y ap ba l lajan? Stimulus la. Vrèman, sa pa gen rapò avèk travay pa travay. Sa gen rapò si w fil taks ou e si w fè mwens ke 75 mil dola. That's it! Aprè taks la, ke se 2018 oubyen 2019, IRS pa care, w ap travay, ou p ap travay, that's not the criteria. Bon, ou konnen gen moun se social security yo resevwa sèlman. Wi. Sa vle di èske moun sa yo, yo pa t fil taks, pa gen fil taks, moun sa yo ap jwenn lajan? Sa se yon bagay ki trè enteresan Maya. Mèsi pou kesyon sa a. Donk, okontrè, m ap prefere, m ap pwofite paske depi mwen gen yon emisyon taks ke m ap fè, m toujou fè yon ti touch subject sa a paske gen anpil moun k ap abize granmoun yo deyò a, di yo fò yo bezwen fè taks. So, lè w ap resevwa Sosyal Sekirite oubyen SSI, epi w pa fè ankenn lòt travay ditou, ou pa oblije fè taks ou. Ok? Paske si se sa sèlman w ap resevwa kòm kòb, IRS p ap takse w ankò met sou li. Donk, of course, manman nou, papa nou, moun ki sou sosyal yo, yo dwe gen plizyè ane yo pa fè taks. So, okòmansman, IRS te deside ke fò moun sa yo fò yo jwenn tou, paske yo la, e yo pa fè taks yo. So, yo te deside yo ta pral jis voye lajan bay moun yo. But, yo wè ke sa ta pral yon twò gwo dezòd. So, sa IRS di, file on simple tax. So, sa vle di, si w ap resevwa sosyal, ou pa t oblije fè taks ou, kounye an pou w ka resevwa stimulus lan, fò w kouri file on simple tax. On simple tax se yon bagay ki trè senp. TaxFit, ou konnen TaxFit toujou vle ede, so nou pral ouvri yon sèvis pou nou ede ti granmoun yo. N ap annik, sa ap koute sèlman 25 dola, oubyen gen de lòt kote ki free tou, si nou ka fè l pou kont nou, no problem. Al sou website IRS la, n ap bezwen papye sosyal la konn ba nou ki rele SSA, ti papye ki blan ki gon ti kare woz lan tèt li a, oubyen si se SSI, w ap bezwen pou fè on simple tax. Sa vle di se just Social Security a w ap mete, ou p ap jwenn okenn refund, ou p ap gen okenn kòb pou peye, men IRS ap konnen w la, IRS ap konnen ke w file tax la, pou yo voye kòb la ba ou. Ok. Jan w sot di an, e Ayisyen ki citizen nan mèt out of state, l ap jwenn lajan stimulus la. Yes. Ok. Se pa sèlman citizen, rezidan tou. Paske m pa tèlman renmen citizen nan, paske nou gon gwo pati nan peyi nou an ki pa citizen, ki just rezidan. Oubyen ki just legal pou yo la. Bon, nou pa foure TPS, paske TPS sa vle di yo la, yo pa out. Bon, depi w gen sosyal, ou gen dwa travay bò isit la. Mezanmi, men m ap fè dezòd. Ou gen sosyal, ou gen dwa travay Ozetazini, menm si w al abite lan yon lòt peyi, ou gen dwa a stimulus lan. Depi ke w fè taks ou. Bon, ou konnen gen de moun ki mechan. Gen moun ki mechan. Tankou jan m di w la, si kote m te rete a kounye a chèk la vini, moun nan pa neglijan, just pran yo l jete l on kote, li pèdi. Wi, IRS konnen gen sa k ap pase kanmenm, ok, paske gen moun ki gen mailing address yon kote, men se pa la y abite vrèman. Bon, premye gwo bagay ke IRS te fè, se ke mailman nan, moun ki vin depoze mail la, yo pral gen de konsiy ki trè rigourez, fò ke yo ka wè, kankou fò petèt ke moun nan resevwa lòt lèt la. M pa konn kijan ke yo deside bagay yo a, but m konnen ke depi kounye an, dayè, de anvan bay stimulus sa, depi se yon chèk IRS ap voye ba ou, depi mailman nan pa feel ke w abite la vrèman, li gen konsiy retounen chèk la bay IRS. So, si chèk la pèdi, lè sa IRS pral ouvri yon kote ke w ka aplike pou di ke ou pa resevwa pa w la. Le poukwa ke IRS poko vle ouvri bagay sa kounye an, se paske tout moun, menm lè yo gen enfòmasyon an, yo pral pede rele IRS. So, olye ke IRS pran ti anplwaye ke l genyen yo pou ede nou, pou fè chèk yo sòti, pou this, pou that, nou pral fè tout moun sa yo ap pede reponn telefòn. Donk, se pou sa ke li pa t bezwen nou aplike ankenn kote, li pa t bezwen ke nou rele, men apre, lè l kòmanse vin voye lajan an, li konnen gen moun ki pral, yo pa t jwenn chèk la, gen chèk ki pèdi, gen chèk ki destroy, w ap kanmenm gon jan ke w ka fè l konnen ke w pa t resevwa pa w la, e y ap voye yon lòt ba ou. Bien sûr. Dakò. But e si m te fil tax la, yo kenbe l paske m dwe student loan, ou konprann, m dwe IRS, èske y ap ban m lajan stimulus la oubyen y ap tou pran l yo mete l sou, kòmanse mete sou lajan m dwe a? Non. Pa gen anyen k ap manyen stimulus sa, ok? Mwen renmen stimulus la anpil. Ok, stimulus lan se vrèman pou ede moun nan moman n ap viv, moman apokalips sa n ap viv, se vrèman pou ede nou. Li pa menm ase menm. Oh, ou konprann? Bon, m di w pito yo te ban m 3 mwa pa peye bil. Li pa menm ase. Donk, vrèman, mwen di w se premye fwa ke mwen vrèman santi ke kòmsi yo vrèman afekte. Ok? So yo vrèman vle ede. E premye fwa yon bagay katastwòf konsa parèt tou. Yo vrèman vle ede. So sa vle di menm si w te dwe student loan, menm si student loan te pran refund ou an ane sa a, but pa gen anyen k ap ka manyen stimulus check la. Ok? Sèl bagay, poukisa yo pase pa IRS, yo pase ke w fil tax ou, se paske yo vle vrèman bay lajan a moun ki gen sosyal yo ki travay lan peyi a. That's why. Men apre sa, pa gen anyen k ap ka offset. Dayè, pou moun ke yo pran lajan, ok, ki te dwe lekòl, ke yo pran refund nou, depi nou te file tax nou apre le 13 mars, y ap remèt nou lajan. Yo vrèman vle ede paske sa se yon bagay ekstwòdinè k ap pase la, ou konprann? So, pa gen pèsonn ki egzan. Pa gen pèsonn, sa pa kesyon de koulè po, sa pa kesyon de ran sosyal ou, tout moun ap tonbe. Donk se le moman pou nou tout nou mete men ansanm, e mwen kwè, mwen vrèman wè ke lan IRS la, yo vrèman ap eseye. Y ap eseye vrèman. Men èske w pa panse lajan sa m ap gen pou m remèt l yon lè? Paske m renmen lajan wi, but èske w pa panse sa pitit? Hein? Bon, se yon bèl kesyon, ok, paske se pa premye fwa ke IRS gen pwogram ke l ba ou lajan ke w te dwe remèt. Pa egzanp, te gen yon lè ke yo te ba ou lajan pou w te mete sou kay si w t ap achte kay. Se pa konsa bagay sa, ok? Stimulus la, ane pwochèn, li pral kankou on income pou ou, men ou p ap gen pou remèt li. Ou konprann sa m di w? So, se l ap kankou ou te touche on 1099, on bagay. But, konbyen kòb li ye konsa? Kankou on fanmi si w gen 2, si w gen madanm, mesye, 3 pitit, kankou se yon bagay ki prèske p ap menm vrèman 5000 dola, li p ap deranje nan taks ou. Li p ap deranje nan taks ou. But, wi, l ap kankou income. Ou p ap gen pou remèt li non, but l ap income. Yeah, ban m di w, Caroline. Mèsi anpil pou tout bagay sa w m renmen, but jan w ap pale la, jan m toujou di moun yo e pou sa m mennen w la, m p ap kache di w m renmen fason w ap ede a. Ou konprann sa m vle di w la, m renmen fason an. M renmen l kòmsi lè m vin la, lè n ap fè bagay yo, m renmen jan w vle ede a. Ou pa konprann? Paske jan m di w, gen moun la m konnen menm ye kounye a yo pral fil taks, yo pral vin rele. Ou konprann? Yo gen pou rele, but pandan m ap pale avè w la, gen moun k ap di la yo pa konn nimewo a. Kòman yo ka kontakte la? Ou konprann? Ok, m pral bay nimewo a, 754 423 42 34. Ankò, 754 423 42 34. On sèl bagay ke m ap mande tout moun. Tax Fit, ok, ekip Tax Fit la, nou vrèman ap sipase nou pou nou ede tout moun. Maya, depi ke bagay sa kòmanse, mwen pèsonèlman travay de 9 è a minui chak jou. Ok? Donk, m ta renmen ke nou fè on ti pasyans pou mwen. Nimewo m ba nou an, li kankou on cellphone tou. Si se tèks ou vle tèks, ou ka tèks. N ap get back to you. Men fò konprann ke menm jan ak tout lòt ofis, m oblije redui anplwaye yo, m oblije mwen sirpase, paske tèlman gen moun ki vini fè taks lan, so m ta renmen ede tout moun, men pa panse ke ou just ap rele, ou pa jwenn mwen, oh, Caroline pa serye, Taxit pa serye, nou sirpase de sitiyasyon an, menm jan a nou tout ki la. Donk si w tèks, sou WhatsApp, y ap get back to you in 48 hours. But ou gen dwa rele nou pa reponn tousuit. Ok? Oh, yeah. So m te vle really upfront with this. And, ban m di w, jan bagay la parèt la, ou di kòman moun yo ka rele sou telefòn pou yo fil taks la, yo ka voye foto. Wi. But ou vle fè yon video call menm pou pale, pou fè yon interview a moun. Wi, nou gen dwa fè video call. Lesansyèl, sa ki fè w pi alèz la, se li n ap fè. Ok? Donk, paske m gen yon kliyan lotrejou, se FaceTime li te vle FaceTime. Jan ki alèz la, paske mwen konprann ke se yon bagay ki vrèman enpòtan. Gen de fwa moun nan poko janm rankontre w. Kliyan ki deja kliyan m yo, m konnen yo alèz, yo pa menm di anyen, annik voye papye yo. But, lè se premye fwa w pral konn yon moun, gen anpil moun ki pran kou nan men tax office ki pa t serye. Donk mwen konprann nou. So, jan nou vle li pi alèz lan, m ap fè l. Sèl bagay pou nou konnen, gen jan ke nou ka fè taks nou a distans, e Taxfit te toujou te konn fè taks a distans. So, se pa yon bagay ki new for us. Ok, we got this. Lè fini yon bagay mwen menm tou m vle pote, paske menm mwen menm fil taks m poko resevwa lajan m nan, m te fil li bonè. Avèk tout bagay sa yo vin avèk kowonaviris sa k pa t menm previ k annik rive la konsa, IRS m kwè l ap pran, l ap vin slow jan pou bagay la ta pase a m pa M ta renmen antre anndan kote bagay sa ap pase kounya m wè sa kap pase anndan paske m kwè bagay yo ka fon ti ralanti pou si moun yo yo poko resevwa lajan yo ou konprann sa m di w lan ki konsèy ou te ka pote sou sa? Bon, gen anpil bagay ki rive ane sa ok lesansyèl yo kontinye ap voye lajan li gen dwa m pa di ke lap ralanti men gen de bagay ki rive pa egzanp sa m wè k rive anpil sezon sa gen moun ki te file tax yo epi app IRS kote w konn gade where is my refund nan enfòmasyon yo pa janm update, gen de moun yo fin resevwa lajan lan account yo, enfòmasyon yo pa janm update. So, nobody was ready for what's going on right now, trust me, si nou te ready, nou t ap annik pase 2 semèn, America t ap ranje sa plop plop, se tande w t ap tande kankou se yon ti kol ki te pase. Pa gen pèsonn ki te ready pou konnen kijan bagay sa gaye la. So, of course, Of course, tout bagay pap smooth, but sèl bagay m ka di, IRS vrèman ap travay pou ke l kontinye, men menm mwen monitor kankou chak fwa, chak semèn ke gen kliyan m ki pral resevwa tax, m resevwa on lis de kliyan k ap resevwa tax yo, so chak semèn, jodi a on pakèt kliyan resevwa refund yo, so pa w la ap vini, ok? E ban m di w, sa pa gen anyen a vwa ke w resevwa refund ou ou pa pou jwenn stimulus check la. Sa vle di, depi w te file tax ou, depi IRS genyen ke w te file tax ou, menm si w poko resevwa refund nan, se 2 depatman diferan k ap jere stimulus check la. Stimulus check la just bezwen ke ou te file tax ou, that's it. Li pa care ou te jwenn refund, ou pa t jwenn refund, yo te kenbe refund, they don't care about that. They just care that you filed either 2019 or 2018. Byen kontan. Kòman moun yo ka kontakte Taxfit ankò sèlman pa nimewo w te bay la? E pa vre se sèl mwayen sa? Bon, Taxfit gen, nou sou Instagram, nou sou Facebook, nou tout kote. Kankou, depi w Google Taxfit w ap jwenn mwen. So, Taxfit, T-A-X-F-I-T, M ap melanje lang yo nan tèt mwen. Anyway, 754 423 42 34 oubyen nou gen website taxfitrefund dot com. I mean, depi ke, depi w text nimewo a, ou rele nimewo a, n ap ba w tout enfòmasyon. Ou pa ka, kòmsi se pa vante m ap vante tèt mwen, bon, ou pa ka pa jwenn Taxfit, ok? Non, sa e vre. Depi w Google Taxfit, ou pa ka, w ap jwenn 2 paj Google k ap pale w de Taxfit. W ap jwenn moun k ap di w kijan eksperyans yo te ye, tout bagay. But, ou konnen gon moman de silans pou m fè wi, m ap tann. Wi, so, yeah, Maya avè m, nou vrèman, jodi a nou te vle fè yon 2 segonn de silans pou tout moun ki fè pati de kò medikal la. Paske tout medsen yo, tout nurse yo, yo pè menm jan avè nou, yo gen fanmi menm jan avè nou, yo pa ka di yo p ap show up. Yo p ap ka di yo pa ka ede nou. So, nou pote yo lan kè nou. So, n ap fè 2 segonn de silans pou moun sa yo, paske yo bezwen tout pozitivite, tout priyè, lan sa w kwè a, voye zye sou yo, voye pozitivite a sou yo, paske yo bezwen, se pa kokenn chenn travay y ap fè la. Imajine w ke ou prale chak jou fas a yon bagay ke tout moun ap kouri pou li. So n ap fè 2 segonn de silans. New York. Nou gen anpil Ayisyen New York. Oh, jodi a m rele yon zanmi m, franchman l di m matant li mouri New York. Wow. Yon pakèt Ayisyen, m gon lòt fanmi m te rele ki gen 5 mouri. 5 Ayisyen. Plen k mouri but mwen m lè moun pwòch mwen rele m konsa e lè a m konn bagay li kòmsi bagay la pa fasil non. Se lè pou nou tout nou wè ke lavi a, lavi sa pa anyen. Ou mèt chaje lajan, ou konprann? Ou mèt grimèl, ou blan, ou nwa, lè vrè bagay katastwofik yo ap pase, lavi sa pa anyen. Li lè pou nou solidè, li lè pou ke sa w ka fè l la, ou fè l. Si kankou se rete lakay ou pou pa pwopaje bagay la, ou fè l. Everybody need to do what they can do. Kankou men menm, se pa paske m tax free t ap fè lajan nan fè tax moun yo, m te ka kankou tout moun m al kache lakay mwen. Paske m pa t oblije travay de 9 è a minui. Sa w ka fè lan, jan w ka pote apò, sipò pa w lan, ou fèt pou fè l. Paske nou se on sèl fanmi vrèman, on sèl nasyon ki se ras imèn. Se sa nou ye. Rien de plus. Okontrè, ou fè tout sa w te ka fè. Gade, m konn vin la plen moun la, gade ou k la sèlman ki ap fè sa, ou konprann? Nou konvèti 98 pousan e semèn ki pral vini an, paske m fèk tande ke yo sòti on nouvèl ke globalman Florida kounye an pral nan lockdown. So, nou te. M tande yo pral rive on kote depi yo jwenn ou ap kondwi w ap ba w on tikè wi. Bon, m pa konnen. M eseye pa pwopaje nouvèl ke m pa konnen. M pa konnen, en. Se premye fwa m ap viv sitiyasyon sa. So, m pa ka di w, ok? Men lesansyèl, nou te deja konvèti tout moun, 98 pousan moun an call. So, kounye an, apati de semèn pwochèn, tax free t ap 100 pousan call only. Ok? E men menm m ap bay sèvis mwen jiskaske m pa kapab ankò. Paske menm si m pa ka vin la nan tax free, m ap bwote ti konpitè m nan lakay mwen, m ap kontinye fè taks. Paske yo bezwen l. Yeah. M konn sa w ap di moun yo anvan n ale. Well, m vle men menm, m pa vrèman gon mesaj pou m di anvan m ale, sèlman on mesaj d'amour pou ke moun vrèman, pou yo apresye chak jou. Paske m konnen se yon bagay ki kliche, yo di yo apresye chak jou, but men menm mwen konnen de moun ki mouri nan kowona. So, nou tout pral gen moun ke n ap konnen ki mouri. So, se de jou a viv, se de jou a viv. So, apresye, ede, humble, ede youn lòt, se lè pou nou solidè, ok? Donk, fè sa nou kapab pou nou ede limanite. E m espere, mwen vrèman gen espwa ke trè byento n ap overcome bagay sa a, pou ke lavi nou ka retounen. Yeah, back to normal. Back to normal. Mèsi anpil wi Maya. Ok, nou wè kijan Maya, Maya tou l ap fè on gwo travay, li brave social distancing pou l vin la, paske aprè sa se lakay li ke l ye. So, nou tout ap pran on risk, but lè mwen pale l de stimulus la, mwen di l ke kominote ayisyèn nan bezwen enfòmasyon yo, li vini, li vini. So, m apresye sa Maya. Oh, m konnen. Antouka, enben, n ap di w bonswa, nou swete w on bon rès de jounen. Ou a rele taksi si w vle plis enfòmasyon. W ap bay nimewo ankò. 754 423 42 34. Ben ok, bye. Bye.